Nou menm Ayisyen, nou renmen fè moun pale, nou fè moun pale anpil, nou tankou moun yo separe bon konprann sou nou, yo pa ban nou. Nou pa janm ka konprann anyen, n ap pede fè m pale. Mwen, nou nan, ou la w ap mande m konsa ki tip de moun m vle menm. M gentan di w ki tip de moun m p ap ka nan relasyon avè yo, yo pa menm bezwen vin enskri. M ban nou tout detay. Lè fini, m fini pa konprann ke gason ayisyen genlè se pa gason pou nan relasyon avè yo, paske yo poko janm, tout tan yon fi pa ouvri bouch yo pou yo di yo wi yo renmen avè yo, yo poko konprann. An? Moun nan, m nan apèl avè w tout minwi, 1 è di maten m nan apèl avè w. M monte sou paj ou, m ale, m like tout foto w nèt. Gen ladan yo m fè kòmantè, lè m wè w poko sou men w m follow w. Lè m wè w poko sou men w toujou, m voye tiz ba ou maten, midi e swa, m ap tiz ou bagay. Ou pa janm ka wè kòmsi se renmen m renmen w. W ap tann mwen pou m di w m renmen w. Nou gason ayisyen m pa konn kòman yo ye konsa. Sa finalman m p ap ka nan relasyon ak gason ayisyen, m lage cha. Non.